Ka tenten mesye. M pa konprann ou non papa. Anyen non frè m. E Felisyen ap felisite madanm ou jan. Non papa, m pa konprann lanmou non frè. Sa k pase menm? Bèl manman vini, vini papa. Lavi. Mete w la, mete w la. M t al yon bagay deyò a lè m vini m jwenn sa ap dòmi la. M pa di l anyen m tou antre. Sa k pase? Ou vin la ou pa al, e pa anndan w al tann mwen? Non, m wè l ap dòmi, kounya m vin pou l di w al yon bagay deyò a. M te la wi papa. Sèlman m pa kontan non papa. Poukisa? Ok. M pral tou soti la paske gen yon bagay m pral jere la. Nèg la kote a m pa jwenn li. Kiyès? Dioxine l al kote. Men mwen tris wi, sa ki la? Bon, jan w ap jere bagay sa la pou kè m kontan? Don, se pa t ok. Li te di m bezwen w wi men. Tout sa m fè l pou di m li pa di m konyen. Yo, madanm mwen bezwen, madanm mwen bezwen m. Pa ba madanm mwen frè m, m ale mwen menm. Bebe, m di w m pral soti, m pral jere yon bagay. Kòman ou pral soti a? W ap vin kote m pita. M vin lakay ou di w ap soti, sa sa vle di? M prale tou bay cheri. W ap vin kote m pita. Talè, sa k te gentan gen ladan l? Pou mwen menm sa Doudou di w an antre pou di w ap pral jere yon bagay, sa sa vle di menm? Cheri, n ap gentan jere sa pita. M pral regle sa. E sa k te rete a? L ap agase m. Sa m p ap souri. Men ou sa w fè menm? M mèt ale, mwen m ap vini. M mèt ale w ap vini. E pita w a tounen kote m. La, kounya la, Dji ta pral peze, Dji pral manje. Se bagay la, bagay la rive nan menm wi. Se kesyon de sèks a tou pri, depi w kwaze fanm nan e sèks a tou pri. Ah, Dji t ap manje l vre. Lè ka a madan marye m, se te lòt ti pitit la, Vicky. Ayayay, la Dji t ap wè kote m chimen. La, baz la t ap tou kraze e de pran fanm sa. Mesye, sa Dina ap fè m konsa mesye? Depi dat m vin la m ap tann li, m pa janm wè l. Ouff, m tèlman anvi wè ti dam sa. Waw, anfen. M fè twòp tan m pa wè l. Ok, ban m eseye rele l pou m wè kote li ye. Kèt, m pa ka jwenn li non. Sa m ta fè la? Oh, ban m eseye ankò. Alo? Kòkòt, kote w ye la? Oh, mwen kote w ye wi. Woy, depi maten m ap tann ou wi. Oh, pa enkyete w madanm, kounya m ap rive sou ou. Enben oke, m ap tann ou kote m desann nan tande. Dakò. M tèlman anvi wè w. Oh, mwen menm madanm. Enben oke cheri, m ap tann ou. Dakò. Dakò. M twò anvi wè pitit sa mesye. Kyèt! Te gon fanm mwen la. Hey, bonsoir. Ça va? Ah oui, ça va. Hey, baby! Baby, kòman w ye? Anfòm! Oh, gade gwosè l, chita non pitit! E ou menm, kouman w fè vin bèl konsa? Ah, m pa okipe w! Sa k regle? Apa m la pitit, m poze. La w ap fè bèl fanm? Oh, ki bò sa? E ou menm mwen la. Sa k regle menm, sa k regle? M la, m poze m pitit. W ap fè sa k bon. Kisa? Sa k regle a lekòl la? Ah, ou konnen. Sa vle di li poko lè pou tèmine toujou? Wi. Ou konnen. Fò n pa prese. Fò n pa prese? Oh, fò tèmine yo pitit pou chache bagay pou fè. Apre sa, kòman mennaj ou ye? Sa k regle? Anfòm wi. E pa w? Jan l te anfòm wi. Sa Sa vle di ou anvi di m ou pa genyen la wi. Ah non, m genyen wi. Ou konnen depi lè m te kite Ayiti an, m konnen m pa t ap janm bliye w tou. M annik vini, so m mande Abigail nimewo w, epi li tou ban mwen l, epi mwen menm mwen tou rele w. M te kontan wè w anpil wi. Mwen tou. Mwen m pa janm tande w. M panse e bliye w bliye m wi. Ki bliye sa pitit? Ou konnen, m lòt bò a m pa gen kontak ou, epi tou m pa t gen kontak pitit lan tou, e sa k fè tou m pa t mande l kontak ou pou m te rele w. Kounya e gwo bout moun bagay w fè dèyè a. Gwo bout moun. Manmi pa vle m sòti ditou non. Ou konnen lòt bò a jan w wè Ayiti ye a, konsa lòt bò an prèske ye pitit. M konnen w anlè. Manmi pa vle sòti. Jan w konnen m renmen ti pwogram mwen pitit. Manmi pa vle m sòti ditou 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 non pitit. Ou wè pou m pral lekòl se yo k mennen m lekòl. M ap vini toujou se yo k vin dèyè m. Rete, e bon w pran. W ap mande si m pran? Byen pase la non pitit, ou pa yon mennaj ou ka vin chita kote m non. Rete madanm. Ap di m rete. Ebyen ou pa bwè anyen? Ebyen, mwen bwè byè. Mesye bwè de prestige pou mwen silvouplè. Apre sa, sa w regle m. Alò m la. Hey, li toujou timid. Sa fè w timid konsa? Jan w sanble yon diva. M pa timid. M just yon ti jan fème konsa. Poukisa w fème la? Ou pè? M pa sa fè w ri sa djab ye. Oh, jan m wè w mete w la e kòmsi w pè? Non pitit. Ok. Désolé si m entèwonp ou, bon, m pa konnen si sa ba w twòp pwoblèm. M wè w ap fè va e vyen, va e vyen tankou yon moun ki gon pwoblèm. Èske m ka ede w anfèt? M pa kwè w ap ka ede m non. Sa k fè sa? Jis w ap ka ede m, m pa gen pwoblèm. Ah bon, ou gen dwa pa konnen m. Mwen se Jimmy. Alò, yo konnen m pli souvan sou JMB. So, M konn wè w wi. Yo konn wè m? Ou sa? Sou stati yon moun. Stati yon moun. Ou ka di m silvouplè? Se pa zanmi Ebi ou ye? Zanmi kiyès? Ebi. Ebi, Ebi, Ebi. M pa souvyen de kiyès w ap pale anfèt. Ou byen konnen. Ou byen konnen. Bon, ok, malgre m ta konnen sa, pa gade m bò de zanmi, amitye, m pa konnen. Ebyen, nou te de zanmi epi m di se pa zanmi nou ye. Cheri, anfèt, mwen jis wè w, mwen anvi pale avè w, men m pa konn moun w ap di an, AB. Ou konnen l. Ki AB alò? Zanmi w, ou fè kòmsi w pa konnen l. Kijan nou fè ye konsa nou menm? An, AB! Ok, cheri, dezole, dezole. E pa fòt mwen. AB, AB? Wi. Ben ok, m konn AB, men kisa sa gade m kòm m ap pale ansanm avè w, w ap pale m de AB alò? Paske l se mennaj mwen. Mennaj ou? Sa vle di ke depi AB se mennaj ou, lòt gason pa ka kanpe w sou chemen pou pale avè w? M pa di lòt gason pa ka kanpe m non, men e zanmi nou ye. M pa di w l pa zanmi m jiskaprezan. Epi w ap Men mwen ka pale ansanm avè w. Lòt gason k pa konnen. Sa k di w se pa yon nouvèl AB voye ba w pa mwen menm? Ban m nouvèl la non. M p ap ba ou l. Ou konn sa k fè sa? Paske ou mal resevwa m. Oh. Ou toujou panse, fanm sitou, yo toujou panse. Non! Ban m di w. M di w konsa si e pa zanmi AB ou ye. Ou di m ou pa konnen l. Non, m pa t wè anfèt de kiyès ou t ap pale. Ou pa t wè epi tou. Ban m di w, ou renmen AB anpil? Ou renmen AB anpil? Wi, alò. Ah bon? Èske ou pa ka jwenn yon lòt bagay nan yon gason ke ou ka prefere ke AB? Poukisa tout kesyon sa? Non. Anfèt, m konnen gen fanm ki gen mennaj yo, e yo jwenn tout sa yo te ka bezwen, men yo manke yon ti bagay tou piti. Sa ka rive ou jwenn li nan yon lòt moun diferan. Petèt se ka mwen menm. M pa konprann sa w ap di m nan la non. Ou konprann trè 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 byen. Alò, leve tèt ou pou w pale ansanm avè m. Sa vle di, pè m pè gade w nan zye konsa? Non, m pa di sa. Ou gen yon gran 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 zye. E trè bèl. Mèsi. Ou bay mèsi avèk yon dan di, ou ka souri. Kòman pou m souri a? Epi tou, ou pral kòmanse pa deplase la wi. Sa k fè sa? Epi m ap tann la. Non, m ap tann yon dènye mo nan men w. Ki dènye mo w ap tann nan men m? M anvi zanmi w. Ou anvi zanmi m. Kòm ou di ou gen mennaj deja. M pa bezwen zanmi. Sa k fè sa? Paske m pa bezwen zanmi. Paske m twò lèd pou zanmi m? M pa di w twò lèd non. Oubyen ou twò bèl pou zanmi m? M pa rive lèd la non mwen menm. Ben mwen menm mwen zanmi w depi jodi a. Ou pa renmen vin chita la tou wi. Ebyen dòmi madanm. Mesye. Ou menm ki ou ka zanmi men m ka pa konn ou kòm zanmi. Ou konn tande yo fè kadejak sou moun e menm jan bagay seksyèl men m ap fè yon kade zanmi sou ou. Kade zanmi? Wi m tou zanmi w depi jodi a. Ou pa dakò? Ou pa ka zanmi m. Sa k fè sa? Jis ou pa ka zanmi m. M pwomèt ou sa tande, m ap pran w nan men Ebi. Make sa. A la pwochèn. M ap pran m nan men Ebi. Mèsi. Kòmande pitit. Ebyen ok, kounya ann al gade kote m ye anlè a non. Ah, ann al la non pitit. Ah, oh, ou pa menm wè, ann al gad chanm nan non. Rete, ebyen ann ale. Ebyen ok. Bon, men chanm nan wi pitit. Rete, se bèl bagay. Poutan, m pa menm renmen la non. So, m pa renmen. Non pitit. Chita non. M pa wè gen anyen non mwen menm. M pa renmen. M jis pa renmen l men e pa pou anyen non. Li byen klas, byen bèl. Wi. Koz se la manmi m te di m desann, se sa fè m desann la. Li bèl boo, li pa gen anyen. M wè sa wi. M wè sa. Kòman w wè chanm nan? Li pa gen anyen ditou. Sa tou mare konsa. Kouche de twa w di sa. Ay! Ou genlè resi kouche sou yon bon kabann. Jan m wè. Ban m leve. Tanpri! Non, ou pa bezwen leve, ou pa bezwen leve. Non, se jan w fè hum. Ou pa bezwen yon kouch ankò. Ou fè m monte nan chanm nan. M oblije kouche? Enpòtan. Sa w gen w pa pale a? Ah, anyen non pitit, m fè yon ti kouche. Bon kouche m pale w pa pale avè m. Oh, pa manyen m. Sa ki la? Mwen di w pa manyen m. Poukisa m pa ka manyen w? Li pa gen anyen non, m just di w pa manyen m, m pa renmen moun ap plede manyen m. Pa renmen moun ap plede, mennaj ou pa konn manyen w? Wi, mennaj mwen, sa se yon lòt bagay. Ok, ban m fè ti kouche kote la. Oh! Woy, sa w gen la? Fè m konprann ou pitit. Sa w gen la? Kouche pit, sa w gen la? Kyèt! Ki kote m ta bay la menn? Jodi a la mwen, e chache m ap chache. Jodi a la chache m ap chache, m pa gen poz, m pa gen poz, m pa gen poz. M sot kwaze yon dènye grenn la, li di m madan Ebi. Bon mwen m pa bezwen konnen. Depi lè m sot dèyè a frè m, depi lè m sot dèyè a, nèg ap manje madanm mwen, madan Ebi, madan Donneli, madan Dji, m ap frape tout. Pa vin yo pou sove w. M ap frape tout. Depi yo vini, klatap kloutou, m ap frape tout. Dayè yon dyaspora pa yon jwèt. Se tou konn depi lontan nou zanmi so gen kèk bagay m te anvi di w m pa ko jwenn mwayen pou m te di w. Ou konnen m renmen w anpil m vle w nan vi m. Kòman w renmen w vle m nan vi w? M renmen w pou madanm mwen. Premye fwa w tande yon bagay konsa? E pa premye fwa m tande l men m poko kwè. M oblije sezi pou sa. M pa ka renmen w? Ou ka renmen m antanka zanmi w. Zanmi, so m renmen w pou madanm mwen. Tete. So e de granmoun k ap pale ok. Mete w nan po ok. Ok pale. Oi, m pa ka renmen w? Ou renmen m. Poukisa w renmen m la? M jis renmen w so nou zanmi lontan m pa gen dwa renmen w? San m al avè w m renmen w. Epi w renmen m antanke zanmi w se sa m di w sa deja Tina, m pa renmen w antanke zanmi so mwen renmen w pou madanm mwen. Zen an pwès. Pou madanm ou? Wi. Wi. Ou pa di m anyen non. Sa w vle m di w menm? So mwen pwopòz timoun piti. E timoun piti ye? Non, se pa timoun piti sa vle di. Donk, m pa konprann sa w ap di m nan. Sa vle di w pa konn lè yon moun renmen w? Ya, yon gason. Yon gason. Premye fwa w te di yon fanm renmen w? Premye fwa yon fanm vin koze avè w? Dayè tou ban m di w yon bagay. Nou zanmi lontan. So kounye a nou ka fè yon relasyon, sa k pase? Ah bon? Sa gen la? Yo, Don Eli. Sa k gen menm frè? Sa gen la menm? Apa m poze rèd. Monchè, m fè w fè yon pakèt tan se vre man. Men, men, e sa m ta pral di w la? Ou fè m fè yon pakèt tan ret ap tann ou la, ba, e ou ap plede rele m ou bezwen m, ou bezwen m. Mwen m kite plumen m pou m fè m. Se yon demwazèl m genyen frè, tèlman damou ti fanm nan, pandan m ap vin la l rele m. M oblije fè yon pakèt tan. E pou menm ti fanm sa m te di w m bezwen w lan wi man. Sa k pase? Sa l gen? L ap ba w pwoblèm? Non, m tèlman damou ti fanm sa. Kòman w damou an menn? Pa sa m rayi avè nou an mesye. Tande men. E wè pou w ta wè fanm sa menn. Ou sonje ti. Pa gen kesyon de fanm, depi se nan zòn bò isi a l ye pa damou. Se manje l lage pye w. Jan w di m nan la, manje lage pye m. Baz, se yon kesyon de sèks a tou pri. Manje lage pye m. Ou kon, apa ou konprann, ou konprann rapid. Ou gwo timoun ou bon pou lekòl. Men, Don Nelly, e pou sa m te rele w la, m ap nèke manje m lage pye m. Ou ka manje, ou lave veso a, ou mete l nan panye a ankò wi. Èske ou konprann? Moun pa konn anyen. A vle di ou manje, veso a te nan men w li sal, ou rense l epi ou mete l la. A vle di ou manje, ou remanje, ou remanje, ou remanje. A vle di ou kraze, rekraze, rekraze, rekraze. Respè bro. Epi bay damou sa eti l nan tèt ou. Pa bò isit. Fini ak sa. Bon, sensèman m pa abitye. Ou pa abitye? Men w ap resi abitye ok. Epi tou pa fè m pale anpil. Oh oh, apa w ap ban m presyon met sou li? M p ap ba w presyon non. Pa fè m pale anpil. E se si mwen vle w, e se si jodi an la menm ou sipoze reponn mwen. Oh, jodi an? Wi. Men non, fò w ban m yon ti tan pou m reflechi, pou m wè sa m ka fè. Sa se bagay timoun w ap di m la, ok? Sa se bagay timoun. W ap reponn mwen demen, w ap reponn mwen jodi a, se menm bagay la. Epi tou m pa gen anpil tan Ayiti. Bon, m ap panse pou ou. Sa w gen la? M pa ka manyen w tou? Non, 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 non. M fè ti bo. Oh! Pa manyen m. M ap panse pou ou, m pa pwomèt ou non. Kòman w ap panse pou mwen an? M pa pwomèt ou, men m ap panse. Mwen menm w fanm w ap panse pou mwen. M di w m ap panse pou ou, just poze w. Ok. M ba w 2 minit. Oh! 2 minit wi? Wi. Enben cheri a. Ou pa konn lè yon moun renmen w? Ou pa konn sa? Enben ou renmen m. Ok, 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 ok. M ap panse pou ou, donk ou pa 2 minit, sa mwen gentan panse la. Sa se bagay timoun piti w ap ban m la, ok? Ou konprann sa m di w lan? Sa se bagay timoun piti. Sa se bagay lontan m te konn tande moun ap renmen y ap di konsa, fò w ta ban m prèv oswa m ap panse pou ou. Kounya w wè nan mond lan la, kounya la, 2021 an pa gen bagay sa ankò. So mwen renmen w, nou tou renmen. Oh non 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 cheri. M ap oblije ale paske m p ap kapab. M p ap kapab. Sa vle di renmen w pa renmen m? Donk mwen di w m ap panse. Oswa ou renmen m, ou oblije ap sere lanmou sa? Non cheri, m ap. Sa gen la, fini follow. Woy, sa gen la. So, ou pa konprann lanmou m gen pou ou an? Enben ok, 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 m dakò. Ou dakò kisa? Ou dakò mennaj mwen? Wi. Waw. Sèl Dodo ki pa fè pwa nan ekip mwen an. E pa pil nèg sa yo m tande k ap pede frape a. Nèg sa yo elèv yo ye? Anben w ap pran leson. M gen gran tèt k ap fè m. Men m alèz monchè. M gen gran tèt k ap fè m mwen m ap jere nèg yo anba isi. Nèg sa yo gon level y ap pran la m pa ka jere yo non. Alèz. M tande pale de nèg sa yo ap frape anba. Nèg sa yo Le jou tande mwen menm m pèdi pouvwa m konn se yonn k ap pran plas sa. Enben, alèz. M ap ba w bri pita. Ban m bri pi souvan epi mwen menm m ap met bagay nan men. Enben, Chono apa on plim ou fè m rate la papa. M lage yo man. N ap kwaze. Enben ban m bri, n ap pale. A depi ti jèn nan ap grandi menn se on kesyon de damou depi l fè premye plimen l. Premye moun li kwaze sou wout li damou. Menm si mwen menm tou m gon ti fanm k ap ban m pwoblèm ti Vicky. Chat wè timoun nan rèd frèt menn ti. Chat. Bon, kot ti gason sa sòti la? L ap tann mwen wi epi. Genlè tèt li pa la. Oh cheri, sa w gen w nan konsa? M pa gen anyen non. Manti, bon jan m wè w lwen konsa w ap panse la ou di m pa gen anyen. M sanm pa gen anyen w ap poze m kesyon toujou? Ou si de sa w di an? Epi kot bonswa? Bon, menm si m te di w bonswa cheri, sa w pa t ap tande. Paske jan m wè lespri w lwen konsa w ap panse, ti figi w vrèman tris. Pou sa w te vin la? M pa t vin la pou sa, men cheri, so m wè w lwen, m oblije mande sa w genyen, kounye a w ap kache m. Di m sa m fè, pale avè m. Konsa w te fè m ap tann ou avan yè? Bon, kisa ki te fache nan eta sa cheri, san ke w pa t konn kisa m te genyen? Ou pa ka di kisa, m pa t gen telefòn? Ok cheri. m mete w alèz. Nan moman ke yo te rele m nan pou nou te gen randevou pou m te wè, pa vre? Manman m tou rele m, li di konsa men al fè tèl bagay pou li. Epi, pandan m pral rele w pou m di w sa, telefòn mwen dechaje. M pa kwè. M konnen ke w p ap kwè nan sa m ap di w lan. Bon, ou te konn kote m t ap, pandan w t ap fè bagay la pou manman w lan, ou t ap pran yon minit. Sa te pran tout tan m, cheri. Sa te pran. Manti, ou te ka pran yon minit. Ou poko fè l epi tou ou vin di m sa. Ok, cheri. On transfè l te voye m al dèyè pou li, dakò? Ou t ap kapab. Ou konnen ke yon bagay m t ap fè volontè menm si konsa mwen t parèt pou m pran l, pou m ap fè l. Manti. Si se te lontan l pa t ap konsa non. Ou fin manje, se nòmal. M konprann ou. Bon, poukisa w oblije fè tout diskisyon avèk sa, cheri? So, m eksplike w kijan ka a te ye. Ou pa janm vle kwè m. Ou konnen m renmen w, love. Poukisa w oblije ap fè tout bagay sa yo? Oh baby! Kòman w ye? Ou anfòm? Ou tèlman te manke m. Poukisa w chita nan pwent kabann nan konsa? Avanse la non. Anmwey, sa bèl bèl konsa. Kòman w bèl la? Baby, ou m t ap tann la. Ou te tèlman manke m e m tèlman anvi w la baby. Woy, gade jan l bèl. Ah, m pa manke fè w yon baybay. Yon blag m ap ba ou. Woy, ou bèl anpil wi, cheve w bèl wi. Mèsi. Tèlman te manke m. Ah, sa gen lè ki t ap di ah. Anyen. Vire, vire kou. Oh shit! Oh shit!